Ayisyen Patriyòt, pap, rankontre ak laprès maten an pou nou bay dizon nou sou pakèt akò ou ankò e sa mesye dam politik yo, ansyen opozan yo rele akò a. Avan tou, nou salye popilasyon Gran Sid lan kanmenm ki ap konnen yon moman difisil depi 14 out e nou prezante senpati nou bay chak paran viktim yo. E nou ap kontinye mande Leta ayisyen pou pote sipò bay pèp Gran Sid lan ki an difikilte e nou remèsye dyaspora a, nou remèsye chak moun nan dyaspora a ki te deside pote solidarite yo bay popilasyon Gran Sid lan ki an difikilte. Nou salye yo e nou ap di yo popilasyon ayisyèn nan, pèp ayisyen an pran nòt de yo. Jodi an, nou vin pale avèk moun ki ap siyen akò, keseswa akò Montana ou ankò nenpòt kote akò a siyen an, nou menm anndan Debloke Ayiti avantou, nou siyen yon pledwari ki pap, ki se Platfòm Ayisyen Patriyòt genyen la a, kote nou ap mande pou gen yon akò enklizif antre 2 pwotagonis yo. Sa mesye dam opozisyon yo ap fè jodi a, li sanble tèt koupe avèk sa 291, atik 291 konstitisyon 87 lan di an, makout pa ladann. Ebyen jodi a, mesye yo ap fè yon sòt de akò pou fè menmiz sou pouvwa a, san teni kont de alye Jovenel Moïse yo, pou n pa di les jovenelistes. E nou kwè mesye dam sa yo, yo te pase 4 an, prèske 5 an menm, ap batay, yo pa t gen pwoblèm, yo te antann yo. Men jodi a, pa kapab gen akò ant moun ki pa t gen dezakò. Se de moun ki pa t rive antann yo ki dwe chita pou jwenn yon akò. Ebyen nou menm, nan Debloke Ayiti ki se manm Platfòm Ayisyen Patriyòt, pap, nou di nou pou yon akò enklizif, men non avèk modèl akò mesye dam yo ap siyen la a. Dayè nou tout te tande afè kraze sistèm ki t ap pale depi dè tan, pa genyen pawòl sa ankò, sa pa di ankò, se yon sèl bagay k ap pale, chak moun bezwen mete moun pa yo prezidan nan peyi a. E n ap mande ak popilasyon an, ak dyaspora a, o pèp ayisyen pou yo vijilan, paske mesye dam yo ap download yon tranzisyon minimòm 2 zan la a. E mesye dam yo konnen sa yo pare pou yo al fè nan tranzisyon sa a ke yo bezwen enpoze pèp ayisyen an. Erezman, jodi an, matirite pèp la kòmanse, e m kapab di pi fò ke jan l te ye, gen de bagay yo p ap mache ladan l. Ebyen nou menm nou di, wi, nou pou yon akò pou nou sòti nan sa n ye la a. Se yon akò politik ki dwe mete nou sou ray demokrasi an. Se yon akò politik ki kapab retounen nou nan lòd demokrasi an. Men, fòk tout moun ladan l, se pa akò kote de twa moun pral mete tèt yo pou yo repran pouvwa a. Fòk dyaspora a prezan e fòk tout sektè nan vi nasyonal la prezan nan akò enklizif ke nou menm anndan pap la e manm Debloke Ayiti, e sa nou ap pwone, fòk gon chita pale antre tout aktè anndan peyi a, e nou kwè tou jistis pou Jovenel Moïse la dwe kontinye, jistis pou tout moun ki asasine diran 20 dènyè ane yo, fòk sa pa rantre nan tiwa, fòk nou trè vijilan pou nou batay kont sa mesye dam yo vle enpoze nou la. Mèsi. Pledwari sa ke nou menm kòm manm pap la nou siyen an, sa nou di tèt nou, Moun ki la, pa egzanp, Ariel Henry, ki se chèf administrasyon an, ki se nimewo 1 la, etandone pa gen prezidan, sa nou di nan sa, se degaje l kou mèt Janjak nan premye trimès ane 2020 an pou eleksyon òganize nan peyi a 7 fevriye 2022 pou gon prezidan eli demokratikman ki pou pran gouvènay peyi an. Jodi a e pa yon kesyon de vle enpoze entèl kòm prezidan, pase mwen m pa nan tranzisyon, malerezman gon seri de moun ki te di ke manda Jovenel te fini 7 fevriye 2021, pou yo se deja la tranzisyon, sèlman se y ap chèche yon moun ki pou mennen tranzisyon an. Men mwen menm e pap la kwè Se nou nan yon peryòd enterimè, prezidan an, selon sa atik 149 la di, li pa la, li desede, ebyen Ariel Henry ap mennen bak peyi a pou nou rive avèk òganizasyon dè eleksyon jeneral pou nou retounen peyi a nan nòmal li.